Aprè lanmò George Floyd la, anpil peyi kòmanse sekwe e sitou Angletè se kou pa l, kote ke gen yon pakèt militan anti-rasis kont opresyon blanch lan ki rache yon pakèt estati, ki deboulone yon pakèt estati ki te senbolize opresyon blanch lan. E genyen senatè ameriken an ki se Marco Rubio, ansyen gouvènè Florid la, li fè konnen ke lòt semèn k ap vini an, Lèzetazini pral deklare lagè avèk Lachin e li tou lanse yon apèl a Lostrali pou ke Ostrali pran menm chemen avèk Lèzetazini nan gè sa. E yon lòt kote, genyen 2 militan bèlj avèk militan anglè ki pral jisteman entante dè zaksyon swa an jistis oubyen pral eseye nan swa nan endistri mizikal bèlj lan, nan endistri mizikal anglèz la egalman, pou ke yo fè yon apèl solanèl a tout fanatik yo de fason aske yo montre ki tout sipò y ap pote bay George Floyd, Afwo-Ameriken sa ke nou t konnen ki te asfiksye pa yon polisye ameriken jou 25 me ki sot pase a. Yon lòt kote, genyen atis ameriken an ki se Cardi B ki fè konnen ke poukisa La Repiblik Dominikèn pa mete yon sèl ansanm avèk Ayiti de fason aske yo va kapab konsilye lil la. E menm gen anpil kesyon k ap poze ki fè konnen èske Cardi B pa vrèman konnen istwa sosyo-politik de peyi sa. N ap pran poz tou kout, n ap tounen talè pou devlopman enfòmasyon sa. Jan nou sot anonse l la, genyen atis ameriken an Cardi B ki fè konnen ke poukisa La Repiblik Dominikèn avèk Ayiti pa mete, pa fè yon sèl de fason aske yo konsilye 2 peyi yo, yo ini 2 peyi yo pou yo fè yon sèl. Donk gen anpil kesyon k ap poze, men ki moun ki Cardi B a? Èske Cardi B li gen yon vwa otorize pou l ta fè yon tèl deklarasyon? Se yon ansanm de kesyon ke anpil moun ap poze. Dayè, Cardi B se yon rapèz amerikèn ki fèt yon 11 oktòb 1992 nan yon eta Ozetazini ki rele New York. Gen yon vilaj New York ki rele Bronx. Donk se nan zòn sa ke li fèt. Li te elve a Bronx, a New York, jan nou di an. Ebyen, rap ta pral atire atansyon l avèk striptiz. Donk se yon striptizez ke li ye, ki konn pibliye byen evidaman de videyo imoristik sou rezo sosyal. E se de la ke anpil moun ta pral konnen Cardi B. Ebyen, atis amerikèn nan, li fè konnen ke poukisa Ayiti avèk La Repiblik Dominikèn pa mete yo ansanm de fason aske 2 peyi yo ta konsilye pou pa gen vyolans antre 2 peyi yo. Donk, se yon sitiyasyon ke nòmalman atis amerikèn nan ap swiv depi byen dè tan, men ta sanble ke anpil nan moun ki wè deklarasyon sa sou Instagram, puiske se sou Instagram atis amerikèn nan te fè deklarasyon an, anpil nan moun yo ta kouri ansanm avèk Cardi B, sa ki vin fè ke li dezaktive kòmantè li yo sou Instagram depi aprè deklarasyon. Sètadi ke pa vrèman gon kominikasyon ant popilasyon mondyal la k ap swiv Cardi B a, dayè ki fè pati de 100 atis moun bokou plis swiv nan mond lan. Ebyen, li dezaktive kòmantè sou Instagram li aprè deklarasyon sa a, puiske anpil moun gentan antre. E de lòt kote genyen an Angletè, sitiyasyon an li pa chanje. Aktyèlman la, se vrèman de boulvèsman ki genyen, se de boulvèsman aprè lanmò George Floyd la, afwo-ameriken an, ki te mouri asfiksye anba jenou polisye ameriken an. Ebyen, gen yon mouvman stati ki deklare aktyèlman la a an Angletè ensi ke a la Bèljik. Mouvman stati sa a, se deboulone tout stati ki senbolize opresyon blanch lan. Etan done ke nou konnen gon elokant ekspresyon ki se Black Lives Matter, sa nou te kapab tradui an fransè, La vie des Noirs compte. Donk, ebyen, ekspresyon sa a, slogan sa a, li gentan anvayi lemond antye. E menm ann Angletè ke nou konnen se yon peyi ki vrèman gen anpil nwa ladan l, gen anpil nwa ki emigre, ki deja pran nasyonalite anglèz, gen anpil Jamayiken egal. Ebyen, popilasyon anglèz la, sitou popilasyon antirasis anglèz la, kòmanse deboulonnen anpil stati aprè ekspresyon, etonant ekspresyon sa a fin vin pran nesans aprè lanmò George Floyd la Ozetazini, ki te tiye, jan nou sot raple l la, pa yon polisye nan yon eta ki rele Minnesota, Minneapolis, jou ki te 25 me a. Ebyen, militan Black Lives Matter yo te lanse deba a sou pase kolonyal enperyalis ki te okilte, ki kache tout istwa ki jalone peyi Angletè. Ebyen, se youn nan sitiyasyon ke anpil moun defansè dwa moun rasis ap denonse pa rapò avèk mouvman deboulonaj, mouvman deboulonaj tout stati ki senbolize opresyon blanch lan ann Angletè. Ebyen, menm gen anpil jwè foutbòl ki deja fè de deklarasyon, de jwè tankou Raheem Sterling ki vrèman fè deklarasyon ki di ke nwa yo, yo konte, Black Lives Matters. A Wayòm Ini, Wayòm Ini nou konnen ki se yon platfòm ki regwoupe plizyè peyi. Prensipo fwaye mobilizasyon ewopeyèn nan, li te kòmanse a la Bèljik. Ebyen, li vin ann Angletè, e menm Angletè, etan done ke Angletè genyen bokou plis de moun, popilasyon an gen plis afliyans popilè ann Angletè, ebyen, mouvman an vin pran chè. Statistik yo menm montre ke nwa yo, yo reprezante minorite etnik moun ki plis mouri nan mond lan anba men polisye, e sitou anba men polisye blan. Militan antirasis yo ap denonse sa e menm genyen de lwa ki gentan pral pran la a de fason aske yo kapab antre nan yon sitiyasyon pou ke yo vrèman retire yo nan esklavaj sa, nan masak sa a ke y ap sibi a. E de lòt kote, genyen yon senatè ameriken ki se Marco Rubio ki fè konnen ke nòmalman Lèzetazini nan semèn k ap vini la yo pral antreprann yon gè avèk Lachin e li menm gentan egzòte Ostrali de fason aske Ostrali antre nan pwosesis de gè la pou ke Ostrali ale bò kote Lèzetazini. Pa rapò o fèt ke kovid 19 la nou konnen nan tout sitiyasyon de gè ki genyen la yo, nan tout pwoblèm ke n ap konfwonte, pwoblèm mondyal je dirè ki n ap konfwonte la a, nòmalman kovid 19 la li a la baz de tout. E menm se Lachin ke kovid 19 la te pran. Gen anpil ekspè, anpil spesyalis ki fè konnen ke poukisa lòske Lachin te rankontre, fè konesans ansanm avèk viris la, releye enfòmasyon an. Etan done ke enfòmasyon an te gentan gen konesans de li, men yo te kache l, yo te okilte l. Ebyen, se sa ke senatè ameriken an fè konnen nan sitiyasyon ke mond lan ye la a, se Lachin ki mete nou nan sitiyasyon mond lan ye la a, e yo menm ap kache enfòmasyon, y ap kache kantite moun ki mouri an Chin. Senatè ameriken an menm fè konnen se Lachin ki genyen plis moun ki mouri. Donk, se yon enfòmasyon ki ap evolye de tanzawot ke nou menm nou p ap neglije pote pou ou. Pa rapò o fèt ke Lachin e Lèzetazini, li reprezante sant mond lan. Nan ki sans? Se pa rapò avèk ekonomi yo, pa rapò avèk pwisans militè yo. Genyen jeneral Robert Lee ki nòmalman senbolize mouvman Black Lives Matter la, la vie des Noirs compte, ki te toujou nan sistèm rache deboulonnen estati a. Jeneral la avèk tout majistra yon vil anglèz, li fè konnen ke nòmalman se pèp la ki genyen lavwa o chapitre. Nou pa kapab entèveni nan sitiyasyon sa a, paske nòmalman dwa nwa yo sipoze respekte, dwa nwa yo atravè lemond sipoze respekte, yo nan dwa yo, yo kapab toujou manifeste de manyè pasifik e yo menm yo kapab deside pou yo kite, men ki senbolism an tèm de stati ke y ap kite, men ki senbolism ke yo p ap kite. Vrèman se Liverpool, majistra Liverpool la, li pa vrèman kapab kontwole sitiyasyon an. Donk, gon diskou popilis ke majistra a lanse de fason aske li kapab kalme moun yo, kalme furè moun yo. Ebyen, Angletè deja, nou konnen ki te kolonize Lèzetazini dan le tan, Angletè te kolonize Jamayik egalman. Genyen dè atis, genyen atis ameriken nan mouvman an tou, genyen dè atis ki deja kòmanse entante dè aksyon. Pa sèlman dè aksyon an jistis ke yo entante, men gen dè aksyon ekonomik ke y ap entante. Gon yon Japonè k ap viv an Angletè ki se Unique Law ki anonse ke li pral fè yon don de 100 000 dola avèk dè asosyasyon anti-rasis de fason aske yo kapab kontinye mennen lit la. E de lòt kote, genyen yon fransè ki se Kering, Kering ki angaje nan yon pòs Instagram ki fè yon angajman solanèl pou l pouswiv tout efò li nan divèsite reprezantasyon nwa yo atravè lemond. E menm gen nan yon mizik ke li te fè nan yon studio ki rele Atlantic Records. 8 segonn silans. Sipò li ke li manifeste anvè nwa sa, anvè afwo-ameriken an ki mouri. Piske afwo-ameriken an mouri, sèt li se yon ameriken, men li senbolize la force des noirs. Li senbolize yon masak ke polisye a fè sou pèp nwa la atravè lemond. Kwake anpil moun toujou ap di, pa vrèman gen de ras, gen yon sèl ras, gen yon sèl ras ki egziste atravè lemond, se la race humaine. Pou n kontinye, 2 jen ki sot pase a la, nan endistri mizikal anglèz la, se yon lit, se yon batay kont la diskriminasyon ki ap mennen. Gon sit entènèt nòmalman ki konn bay de mizik, ki konn divilge de mizik, ou kapab abòne ansanm avèk li. Se Spotify, Spotify, si nou kapab di l an fransè, se Spotify, ebyen, ki ajoute pandan 8 minit, menm jan ansanm avèk atis ameriken an, ki se Kering, ki ajoute pandan 8 minit an silans a sètèn playlist ki nan, nòmalman, platfòm mizikal Spotify a. Li ajoute 8 segonn de silans nan chak tèks mizikal, de fason aske yo kapab pwoteste kont nwa ameriken sa ki mouri. Gen Apple Music bò kote pa l egalman ki se yon platfòm mizikal ki pran dè santèn de selebrite avèk enfliyansè ke yo pral mete otou de yon platfòm de fason aske yo ta kapab fè yon hashtag ki rele Black Out Thursday. Donk, se yon ansanm de platfòm mizikal, ansanm de mizisyen ki fè pati de endistri mizikal la atravè lemond, men ki jisteman pran nesans an Angletè, ki pral fè yon plat pwoteste kont sitiyasyon nwa yo ki vrèman, vrèman difisil atravè le. Vwala, se la n ap met fen avèk videyo sa a. Pa bliye abòne avèk chanèl Ralph Peralt la. Se sèl fason ke w kapab ede nou kontinye avèk travay la. Tchaw, a la pwochèn!